Non pa m se Laguerre Jean Rony e ke m pran mikwo laprès se pa rapò a yon ansanm de bagay k ap rive m kèk tan, yon ansanm de pèsekisyon, gen bagay m ap ankese e ke m pa janm kote yo konnen kote yo sòti. Tèl ke m konn travay Repiblik Dominikèn, m travay konstriksyon. E ke de Repiblik Dominikèn, m souvan jwenn moun ki di m ke yo aprann de bagay trè negatif, trè dwòl ke moun ap di kont mwen. E ke m pa janm jwenn yon jou, yon moun di m men kisa m fè l anfas. M pa janm jwenn yon jou, yon moun di m men kisa m fè non plis nan sosyete a. Ke mwen menm, mwen gen sètitid ke m pa fè pèsòn anyen. E ke se konsa m jwenn toutan moun ap di m, moun ap di m, gen de kote m jwenn menm moun rive atake m tou. E ke m ale dcpj, m pote plent. Yo di m ke fò m jwenn kiyès dirèkteman k ap fè m jan de bagay sa yo, e ke m pa janm jwenn kiyès. Se rezon sa ki fè m pran mikwo laprès pou m konnen kisa m fè yo. De kisa y akize w, kisa yo repwoche w kòm? Tèl ke m konn pase de kote m konn jwenn de moun ki di m bon, gen moun ki di m se vòlè, k ap di de bagay trè dwòl kont mwen. M ap chache, m ap ankese chak jou pou m jwenn yon moun ki di m men kisa m fè l e mwen m ta renmen konnen kisa m fè yon moun e kisa m fè a ki fè toutan mwen jwenn moun ap di de bagay dwòl kont mwen. E ke se pou sa m te pran, m te al dcpj, m pote plent pou m konnen kisa m fè. Yo di m, yo fè m fè yon kazye jidisyè, men malgre sa m toujou jwenn, gen kote m pase m toujou jwenn de moun ki di, k ap kontinye di, k ap kontinye gade m de fason yon jan dwòl. M oblije pran mikwo laprès pou m konnen kisa m fè. Menas la, èske se sou rezo sosyo, ki platfòm Facebook, YouTube? Bon, anfèt, m te jwenn yon moun ki te di m sa epi moun nan te jwenn kont lan. Men moun nan al fè kont a moun, al pale dwòl epi moun nan annik cancel kont lan. M te gen non kont lan e ke m te al pote plent avè l epi m pa janm jwenn kiyès, sètadi moun nan an pèsòn m pa jwenn kiyès. Bon, m pa gen non kont lan nan tèt mwen. E ke mwen menm sa m ka di, m kapab di si yon moun ou estime ke m fè w yon bagay, premye kote w ap jwenn li se lajistis. Paske mwen menm pèsonèlman si yon moun ta fè m yon bagay se lajistis mwen prale avan. Se lajistis mwen prale avan paske m konnen se lajistis ki pou fè premye pa nan kèlkeswa pwoblèm ki genyen ant moun a moun. E ke mwen menm m kapab kite nimewo telefòn mwen. Si yon moun ou estime ke w gon pwoblèm, ou pè ale lajistis, pou fè m konnen kisa w gen avè m. Nimewo m se 55 27 60 35. An ka ke yon moun ou santi ou gen pwoblèm avè m, e ke wa kontakte m, wa fè manda pou nou jwenn lajistis pou m konnen kisa m fè yon moun. Paske mwen menm, mwen pa fè anyen. Nan ki zòn konsa ou konn pase ou jwenn de menas fizik oubyen vèbal? Vèbal. Nan ki zòn konsa? M kapab di, Repiblik Dominikèn, mwen souvan jwenn moun k ap di m pridan aske moun ap fè m jan de bagay sa. Men pandan m vin isit, epi imigrasyon te vin pran m, m vin isit men m poko moute epi pandan m isit m jwenn li plizyè kote isit. Okontrè pou byen di w, menm yon kote m ye la m ap obsève paske gen yon jenòm ki te menm moun m kapab di m gen evidans, se yon jenòm ke m te yon kote epi pandan m anndan li pa konn si m ap tande epi li dèyè kote a li di ke l ap di yon ansanm de bagay de mwen. Lè m sòti pou m poze l kesyon m di, kote w jwenn a bagay sa yo, kisa m fè w? Li plede l di non, li pa di bagay konsa, li pa konnen l, li pa konn bagay konsa. E tout moun, tout kote m jwenn moun ap di m menm bagay la. Tout kote m jwenn moun ap di m menm bagay la, m pa jwenn pèsòn ki di m men kisa m fè. Se sa k fè m mande ke moun nan, si w estime w gen pwoblèm avèk moun ki dèyè sa, ke w pran chemen lajistis. Kisa w repwoche w atravè rezo sosyo? Èske yo fè w konnen ke ou nan gang, ou konn pran afè moun, ou fè pati Viv Ansanm, ou konn wete lavi moun? Kisa ansanm de pwoblèm nan ye menm? Bon, se kòmsi de moun ki ap fè kwè ke sa, misye se yon move moun, de rimè k ap kouri sou mwen, kòmkwa se yon move moun, se yon moun ki gen vye tanperaman, vòlè, kòmkwa jan de bagay sa yo. Yo pa di w fè pati gang tou? Bon, m pa, paske se de moun ki konn di m sa, men m pa okouran de yo. Èske w pa janm swiv okenn, sou youn nan platfòm w ap di yo oubyen nan atravè rezo sosyo, e menas yo kisa yo ye? Yo di w se vòlè, kisa w vòlè, ou fè pati de tèl gang, kisa l ye? Okontrè, okontrè, lè m te Repiblik Dominikèn, gen zanmi ki konn ap di m, monchè, pridan wi, men sa n ap aprann, men sa n ap aprann, fò w fè anpil prekosyon paske Ayisyen gon mantalite, si moun nan li pa ka manipile w, li gen pwoblèm avè w. Si moun nan ou diferan de li menm, li gen pwoblèm avè w. Ò, m ta panse, il suffit ke yon moun ou respekte lalwa, depi w respekte lalwa, ou respekte moun, ou ka viv lavi w trankil. Paske mwen menm pèsonèlman, m pa fè pèsòn moun anyen. E m pa konnen m fè anyen non plis ki dwòl nan sosyete. Deja, mwen se yon moun. Mwen pa konn al nan kanaval, mwen pa konn al nan rara, mwen pa konn jwe domino, mwen pa konn jwe kat. Se pa paske m santi m se yon moun ki pi elve moralman pase tout moun non, men se paske m ap pwoteje tèt mwen yon fason aske pou m pa tonbe nan pwoblèm ak pèsonn. Konbyen tan ou fè depi w ap viv an Repiblik Dominikèn? Bon, Repiblik Dominikèn, m kapab di m prale lontan, men mwen konn ale dèfwa, mwen vin isit. Lè isit, tankou pa gen twòp pwoblèm, mwen konn nan travay isit, m pa ale. Men, lè isit tankou gen pwoblèm swa, ou konnen jan Pòtoprens lan ye sitou. Mwen konn ale, mwen travay. Sètadi, m al Sendomeng depi 2022. 2022, m kòmanse jwenn remak sa yo, 2023, fen 2023. Fen 2023, m kòmanse jwenn remak yo jiska no jou. Ok, pote presizyon pou nou. E denonsyasyon sa a, ou fè l pou yon gwoup ayisyen ki an Repiblik Dominikèn oubyen yon gwoup ayisyen ki ap viv isit Ayiti? Bon, anfèt, m kapab di, m pote denonsyasyon an, se pou yon gwoup ayisyen ki deside, jounen jodi a, pa lefèt ke nou gen yon sosyete kote ou jwenn anpil moun pa gen kapasite pou yo reflechi, anpil moun pa gen kapasite pou yo rezone, podyab, sa vin bay yon seri malveyan atou, yon seri malveyan pouvwa pou moun nan itilize swa enfliyans ke l genyen, pou moun nan itilize swa lyen zanmitay ke l gen a lòt moun pou l pèsekite lòt moun ki pezib.